Ok. Jan m t ap di nou an, sa se dezyèm pati videyo a. Kolonbyen an di, yo te fè 3 ekip. Yo te fè 3 ekip. Men chak ekip yo te gen anviwon yon dizèn nèg oubyen yon 8 ou 9 nèg nan chak ekip yo. Men Kolonbyen an di, sa k enteresan nan videyo a, oubyen nan sa Kolonbyen yo di an, Kolonbyen an di ke e Dimitri Herard ki se chèf, mesye sa di wi, sa di. Jovenel Moïse rive devan reyalite, Dimitri Herard pral touye Jovenel Moïse, Jovenel Moïse pa ka pale a Dimitri Herard, li pa ka di Dimitri Herard e ou k pral fè m sa, Jovenel Moïse sèlman rete baba, jiskaske yo touye Jovenel Moïse, Jovenel Moïse pa di yon mo. Ok? M pa konnen si yo te maltrete Jovenel, paske gen yon foto ki te rive jwenn nou, ki te montre Jovenel Moïse te swe anpil, m pa konn si se Jovenel Moïse t ap eseye goumen a nèg yo, paske nèg yo, podyab ti kouray Jovenel Moïse pa ta ka fè anyen avèk James Solay, menm gwosè lestomak mal bourik la. Donk, podyab Jovenel Moïse pa ta ka fè anyen avèk James Solange. Menm a Dimitri Herard ankò, menm wotè nèg la, yon nèg ki pran fòmasyon lame, bagay sa yo, Jovenel Moïse pa ta ka fè anyen avèk Dimitri Herard tou. Men, sa ki si e sèten, jodi a nan odisyon kolonbyen an, kolonbyen an sètifye, li verifye, li konfime, li afime Dimitri Herard te la nan premye pati nèg ki te rantre kay Jovenel Moïse la. Ok mezanmi. E kolonbyen an di ke li pa gen anyen l ap pèdi kote li a la. Eskize mwen, li pa gen anyen l ap pèdi, li pa gen anyen l ap gade. Kolonbyen an fè konnen Dimitri Herard te anndan kay Jovenel Moïse la nan premye ekip nèg ki te antre kay Jovenel Moïse la. Ok? Dimitri Herard te bèl e byen prezan anndan kay Jovenel Moïse lè y ap asasinen Jovenel Moïse la. Li te la nan nèg k ap touye Jovenel Moïse yo. Donk, m pral fè yon, ban m di antitèz oubyen yon sentèz, oubyen tèz, pou m ka rive nan sentèz, nan yon sentèz pou nou. Prezidan Jovenel Moïse te gen chans rele 5 moun avan yo asasinen l. Li te rele anbasadè ameriken, li te rele Dimitri Herard, li te rele Léon Charles, li te rele Jean Laguel Civil, gen yon lòt moun li te rele ankò, m pa sonje kiyès li te ye. Men 4 moun sa yo ki rete nan memwa m kòm nan 5 moun li te rele yo. Léon Charles di lè prezidan te rele l, mwen se sa k fè Léon Charles, se vre Léon Charles vin bay yon sèvis lè yo vin fè pran kolonbyen yo, Men Léon Charles pat sipoze deplase kite an Ayiti menm. E tout nèg ki te nan gouvènman, se premye bagay, se premye fwa m wè bagay sa mesye. Jovenel te gen minis jistis, minis jistis pa anba kòd. Jovenel Moïse te gen minis de lenteryè, minis de lenteryè pa anba kòd. Donk, Adwen Zephirin ki se chèf palè nasyonal depi sou Jovenel Moïse, jiska prezan misye nan palè nasyonal toujou. Poukisa Ariel Henry revoke tout moun, Adwen Zephirin e sa, Adwen Zephirin pa janm revoke. Sa k pase? Sa k pase Adrien Zephirin pa revoke? M ta renmen konn ki sa k pase, ki dil ki fèt ki fè Adrien Zephirin toujou rete nan pòs nan palè nasyonal. Donk se pa la nou ye jodi a. Men n ap avanse. Santi pikò foul. E kote m vle rive la, kote enfòmasyon pral fè boom lan, Kolonbyen an di lè l rive anndan kay Jovenel Moïse la, pòt kay Jovenel Moïse te gentan gran ouvè. Kòm Woudòlf Jaar, se sa Woudòlf Jaar? Se pa Samy Handal non, Woudòlf Jaar. Woudòlf Jaar te deja konfime pou tout moun ke li te peye, se li ki te responsab kòb li te peye tout sekirite ki t ap sekirize Jovenel Moïse jou swa. Nwa su blan, sa vle di, kounye a la, si y ap arete nèg ki nan IRGPN, kounye a fò y al dèyè nèg ki nan bakòp idmo ki te devan Jovenel Moïse la swa ya tou. Fò y al dèyè nèg ki te sou pòs nan pòs sou komisarya Petyonvil la. Fò y al dèyè ki nèg ki te nan sou pòs jou swa sa a tou, ki jan Kolonbyen yo fè pase. Fò y al fè tout tchèk sa yo tou. E se pa pou 100 rezon Ariel revoke tout nèg ki te nan gouvènman avèk Jovenel Moïse yo. Ariel Henry gen rezon. Se yon pil kokorat Jovenel Moïse te gen avè l, yon pakèt vanipye Jovenel Moïse te gen ansanm avè l nan gouvènman an. Si Jovenel Moïse te gen moun serye avè l nan gouvènman an, nèg yo pa ta ka ki fini aksyon sa a, epi pou nèg, pou tout nèg pa t mare nèt, direktè polis, direktè tout bagay, tout nèg te sipoze anba kòd nèt. Everybody. Everyone. Tout nèg te sipoze mare. Men malerezman, Se yon pakèt kokorat Jovenel pa t konn ki pou l te mete nan pòs anba a, epi yon pakèt egare nèg sòt mete nan pòs, e men kote, men kote egare la mennen l anba tè jodi a. Li mouri li sèl. E se premyè fwa nan istwa tou, yon prezidan ap mouri, li mouri pou kont. Sa vle di, se prezidan yo te bezwen, malgre Martine sove pa de justesse, men kanmenm, se prezidan yo ki te pwoblèm lan, se li yo kase pye l, se li yo pete je l, se li yo kase ponyèt li, se li yo fè tout aksyon. Tout aksyon malere sa, se Jovenel ki sibi l. Men mi kote, ki kote m vle rive avè l? Léon Charles di l te rele Dimitri Herard aprè prezidan fin rele l ki di l an danje. Dimitri Herard, Léon Charles te rele Dimitri Herard pou l di Dimitri Herard, prezidan an danje. Men kote m vle rive avè nou, poukisa Léon Charles te oblije pase pa Dimitri Herard pou l rele pou l di prezidan an danje? Paske Léon Charles se direktè lapolis, e Léon Charles gon kò spesyalize avèk li se swat, ki gen menm fòmasyon avèk nèg IGPN yo, poukisa Léon Charles pa t deplase tout swit, lè prezidan fin rele pou l te tou rele kò nèg li yo, nèg al, nèg li, paske nèg sa yo, nan kò polis la swat la sèlman direktè polis la ki ka mete l deyò, poukisa Léon Charles pa t fè apèl avèk tout nèg swat li yo, menm kote prezidan fin di l an danje, paske lè prezidan rele nèg yo, li potko mouri. E lè yo potko antre nan kay prezidan, yo t ap fè manèv, yo t ap fè tout moun pè anvan pou yo rantre. Yo t ap fè polisye yo bay baryè lib anvan pou yo pa bagay la. Men li potko mouri. Paske sa vle di, si Léon Charles pa t vle Jovenel Moïse mouri, Jovenel Moïse pa t ap mouri jodi a. Sa vle di, Léon Charles gen kesyon pou l reponn tou sou lanmò Jovenel Moïse. Sa se 1. Dezyèmman, Si Jovenel Moïse te rele Jean Laguel Civil, kot Jean Laguel Civil te ye, li pat gentan rive, paske Jean Laguel Civil rete Lamontann Nwa tou pre Jovenel Moïse la, poukisa li pat gentan rive alè anvan lè yo touye Jovenel Moïse? Sa se 2. Twazyèmman, bon Dimitri Herard, m pa menm bezwen pale de Dimitri Herard menm, paske Dimitri Herard te la ansanm avèk kòtèj nèg kolonbyen yo, Dimitri Herard se nèg ki te nan premye pati nèg ki te rantre kay Jovenel Moïse la. Sa vle di imajine w, si Dimitri Herard ki chèf ISGPN, ki nèg k ap veye Jovenel Moïse, ISGPN? Donk, si Dimitri Herard nan kòtèj k ap antre kay Jovenel Moïse la, menm si James Solon pa t di this is operation li ye, sa vle di, nèg yo t ap toujou antre kay Jovenel Moïse la san pwoblèm paske yo gon chèf ki la, Dimitri Herard la. Donk sa vle di, Dimitri Herard vin rann tach la pi fasil pou Kolonbyen yo, don li menm an osi, paske se yon kòb l ap fè avèk nèg yo, Rudolph Jalès, Amy Andal, lè Martelly, lè Boulos, lè Dimitri Vorbe, se yon kòb l ap fè avèk nèg sa yo. Donk lè bon san, tout nèg sa yo ki nan touye Jovenel Moïse anba a, tout nèg milat sa yo, tout nan touye Jovenel Moïse pou koupe kontra. Nèg ki nan gaz, ki t ap vann gaz, Jovenel Moïse te kòmanse ap koupe kontra. Nèg legliz katolik, nèg legliz episkopal la, tout te nan lanmò Jovenel Moïse. Donk, jodi a la, fò n kesyone, poukisa Léon Charles pa t deplase avèk kò polis swat la pou l t al pwoteje Jovenel Moïse jou swa a? Donk, sa se yon, m te ka di se yon dosye ki parèt yon ti pye flou. Pou prezidan an danje, chèf siprèm nasyonal, nasyon an an danje, epi pou di m konsa, yo rele w pou di w rele entèl. Kòmsi Léon Charles pa t dwe prezidan an sekirite li menm? Léon Charles pa t gen dwa sove lavi prezidan an? Mwen m ta renmen gon moun ki di m sa. E si, e m gen, j'ai l'impression, si se kòmandan lame a Jovenel Moïse te rele, bon, defwa, lè, defwa yo di sa, lè w nan malè, moun pou rele a se pa li pou rele, ou pa gen chans rele l, ou pèdi bon sans. J'ai l'impression, si Jovenel était appelé le commandant en chef de l'armée d'Haïti, FADH, kòman, Chamblin, kòman l rele a, mwen gen enpresyon Jovenel Moïse te ka pa mouri nan jan l mouri an. Men se si l te fè apèl depi menm lè l te nan atak yo, l te fè apèl avèk lame Dayiti. Lè sa a, nèg yo t ap deplase anba a avèk grenn nan mouda lame Dayiti pou l t al defann Jovenel du cou et des ongles. Ok! Donk, Jovenel Moïse pa t fè apèl avèk lame Dayiti, men se te nèg sa yo l te rele paske se nèg sa yo l te gen plis konfyans. Enben, menm pwason te fè dlo konfyans, kiyès ki bouyi l? Se dlo ki bouyi l ankò. Sa vle di, lè m di kisa? Léon Charles di l, ki moun ki nome Léon Charles kòm direktè lapolis? Jovenel Moïse. Sa vle di, Léon Charles te gen yon misyon pou l te fin fè Ayiti, l fin fè l, w ap wè Léon Charles sot Ayiti, l al nan OEA dirèk. La deja, Léon Charles sispèk e moun OEA sa yo tou, yo sispèk tou nan afè Jovenel Moïse la tou. Sa se 2. Dezyèm bagay konsiderasyon m pral fè, pou nou, daprè deklarasyon Kolonbyen an, Kolonbyen an di konsa lè l rive anndan kay Jovenel Moïse la li menm, sa se dezyèm gwoup la vin antre kay Jovenel Moïse la nan chanm yo, li di l ap chèche nan chanm kay Jovenel Moïse lan, lè l rive li jwenn yon chanm ki pa t gen anyen, li te rad, li te jwenn bagay sa yo bagay, yon bagay, yon banyo, bagay, sa k rele twalèt lan, li te jwenn yon seri de bagay ki ekspoze, bagay sesi, bagay an nò, bagay sa Jovenel te gen anndan an, e l di ke Se lè yo di konsa, yo di gade nan chanm sa, yo di l pa la, lè l rele nèg yo, nèg yo di, il est là, l'homme est là, kòmsi Jovenel Moïse est là. Lè misye di l soti nan chanm kote l te a pou l al anndan chanm kote Jovenel Moïse te ye a, lè l rive l jwenn Jovenel Moïse gentan mouri lontan. Sa vle di kisa? Sa vle di, nan ekip ki te genyen Dimitri Herard, James Solon avèk lòt Kolonbyen ki te ansanm avè l yo, sa vle di, nèg sa yo se yo menm menm ki touye Jovenel avèk pla men a yo menm, Dimitri Herard nan touye Jovenel avèk pla men l lan menm. Sa vle di, ki konsiderasyon m vle nou fè, oubyen ki kote m vle nou, sa m vle nou dekouvri? Asireman, asireman, Lè Léon Charles ap rele Dimitri Herard, Dimitri Herard te gentan ansanm ak Kolonbyen yo anndan kay Jovenel Moïse la. Tande wi! Sa vle di, oubyen, lè Léon Charles rele Dimitri Herard, Dimitri Herard potko antre anndan kay Jovenel Moïse la nan lakou a, men l te ansanm ak Kolonbyen yo deyò a, yo pral antre anndan kay Jovenel Moïse la. Paske Léon Charles di l rele Dimitri Herard, Dimitri Herard di l pral deplase touswit. E Léon Charles di se sak fè li pa fè entèvansyon pou l te deplase avèk kò swat li a. Si l konn Dimitri Herard pap deplase al bay, al sove prezidan an, li menm li tap deplase. Men sa Léon Charles ap di a li san enpòtans. Paske anvan prezidan te rele Dimitri Herard, se Léon Charles li te rele anvan. Si moun prezidan te rele anvan an, lè yon prezidan la repiblik an danje, kèlkeswa, menm si se yon polisye Jovenel Moïse te rele anvan, li te sipoze deplase pou al pwoteje Jovenel Moïse, se prezidan la repiblik. Donk, li rele direktè jeneral, direktè jeneral pa vini, kounye a li di konsa wi, li te rele Dimitri Herard pou te di Dimitri Herard konsa, prezidan an danje. Sa vle di pou m di kisa? Sa vle di, Kolonbyen an fè konnen Dimitri Herard te la e byen e bèl patisipe nan touye Jovenel Moïse. Paske li di lè li fin rive anndan nan dezyèm ekip la, li jwenn Jovenel Moïse gentan atè avèk tout madanm li atè a. Sa vle di, li di Dimitri Herard avèk James Solage avèk lòt Kolonbyen ki te nan premye ekip la, se nèg sa yo ki fè fè a, nèg sa yo ki touye Jovenel Moïse. Donk, mezanmi, bonm lan lage, koze yo nan lari kounya m pa konnen sa nan pral fè avèk Ariel Henry. E piske Ariel Henry fè obstak avèk lajistis ayisyèn, m panse jodi a, fò n ta fè yon leve pye pou n ta di Ariel Henry, bon, si w ka tande FBI ka kesyone w sou lanmò Jovenel Moïse, epi Lajistis ayisyèn pa gen aksè, ou pa ba yo aksè, ou di yo, yo pa jistis, yo pa bon, yo pa moun pou tande yo. Donk jodi a la nou ta sipoze di Ariel Henry, nou ta sipoze deklare Ariel Henry kòm yon persona non grata nan tèt peyi a pou nou di Ariel Henry, bat bouda w, bat pye w bann peyi a blan paske se yon vakabon, se yon vwayou ou ye, ou nan touye prezidan, ou fè obstak avèk lajistis nou, tandike FBI pa jistis, FBI se yon seri de ajan anketè yo ye, ou al tande yo. Yo al tande w, epi tandike nou menm ki se jij, ki se, eskize mwa, komisè gouvènman ki rele w pou vin bay sa w konnen, piske yo jwenn misye te konekte sou ansanm a Badio avan e apre asasina a, e yo fè konnen Badio te anndan kay Jovenel Moïse la nan lakou a. Donk jodi a la, si Jovenel Moïse fin mouri, fòk ou bay eksplikasyon kòman Jovenel Moïse mouri, paske ou te patisipe ladan l. Mezanmi, mwen te kontan avè nou, mèsi anpil avè chak moun ki pral tande videyo sa, pa bliye kite yon like pou mwen, banm yon abòne paske sa pap deranje w pou m ka kontinye fè chanèl la grandi. Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil, pa bliye se Sè Billy, donk mwen renmen nou anpil, bon bòn fèt pak, si nou moun Ayiti map di nou bon konba bon kouraj paske mwen pa ka swete nou bòn fèt pak paske jan peyi sa ye la, pa gen moun ki ka swete nou bòn fèt ladan l. Mwen renmen nou anpil, se te yon plezi m te avè nou, pa bliye se sèvitè nou, frè nou, se Sè Billy, toujou Billy, toujou Sè toujou, pou te sèvi nou. Mèsi anpil. E ret branche, pa gen lòt enfòmasyon toujou nan lòt seyans de videyo.